Lalin ak Solèy, yon òd powetik sou kilti ayisyen an. Zafèm apenn sòti videyo Lalin ak Solèy. Se ra videyo ki kaptire sans kilti a ak pwofesyonalis plis respè san deranje pèsonn. Sou direksyon majistral Dener Ceïde ak Reginald Cangé, videyo sa vann peyizaj ak tradisyon natif natal peyi Dayiti. Inisyal Lalin ak Solèy se yon selebrasyon vizyèl melanje ak yon sonorite otantik nan richès kilti ayisyen an. Videyo sa se yon fenèt ouvè sou reyalite lakay. Depi nan premye imaj yo, Zafèm envite n fouye nan nanm peyi Dayiti. Yon videyo kote yo vann fòlklò ayisyen an nan pi wo nivo a. Lè ou gade dansè yo, wa di lespri zansèt yo anime tradisyon yo ak mouvman grasyez ki vreman pwisan. Chak etap sonnen tankou batman kè peyi Dayiti. Ou wè lejand yo ki grave nan memwa kolektif nasyon an. Vwayaj la kontinye ak yon peyizaj mayifik, kote mòn yo melanje ak plenn vèt pase devan je nou tankou yon tablo vivan. Men sa k pi frape a, se senplisite nan moutre sa bote ayisyen reprezante. Zafèm pa bezwen nidite pwovokan pou fè lwanj cham yo nan kwen paradi sa. Videyo Zafèm nan mete aksan sou bote natirèl ak otantik. Lè w wè fanm ayisyèn k ap lave bò rivyè yo, se yon senbòl fòs ak gras. Mesye yo pa monte machin, men yo monte chwal. Zafèm, ou fè m fyè de distenksyon sa a. Pawòl Dener Ceïde ak Reginald chante yo tankou yon anchantman lapriyè k ap chichote nan zòrèy Bondye pou beni tè sa a ki se Ayiti. Zafèm fè santi nan videyo sa a, chak tas kafe ki pataje se yon senbòl pasyon ak ospitalite ayisyen. Yon envitasyon pou pataje yon moman konvivyalite. Lalin ak Solèy se yon deklarasyon lanmou pou Ayiti, yon selebrasyon nan nanm atravè imaj ak son. Nan videyo sa a, Zafèm reyisi vann kilti ayisyen an nan tout dimansyon l san li pa fè atifisyèl ni egzajerasyon. Men ak senserite pwezi l yo ki touche kè tout moun nan, li pataje kilti n ak mond lan. Elatriye, kilti san fòs kote. Pa bliye pataje videyo sa pou l rive jwenn plis moun. Se te byen zanmi w Lucas Anebrun. Yon lòt fwa ankò, mèsi, mèsi, mèsi. Abone ak elatriye pou toujou rete konekte avèk nou.